Epa m tande ou nan relasyon avèk fi parèy ou. Quoi? Kòmsi ou pa tande sa m di a? Relasyon avèk fi parèy mwen. Yo di m ou nan madivin. Frè m. Ou etone. Poko, kote w soti avèk bagay sa? On rèv ou fè? Pou di si m ta gen on rèv m t ap fè se on rèv konsa m t ap chwazi fè. Pou m wè w ap fè madivin ou se sè m. Ou bliye si w kontribye nan edikasyon m? Hum? Non se ou pou m ta poze kesyon sa. Se ou pou m ta mande èske w bliye si m kontribye nan edikasyon w pou w ap fè jan de bagay sa yo jous m vin aprann sa? Ou pa konnen m prèske pa ka soti nan lari? Yo konnen se sè m ou ye, w ap fè jan de bagay sa? Frè m, sensèman m pa konn kote w soti avèk sa. E pa w sèl moun ki di m sa non. Petèt yo wè m diferan bon yo vle gache repitasyon m. Wè, se konnya m wè. Ou wè ti patnè kout la ki te kontre mwen avè w la, lè m te kanpe m t ap tann ou an, ou t al achte bagay la. M santi se sa misye te vle di m jou a, misye pa t ka di m paske w te la. Misye di m sa. Misye di, sè legliz ou a sa. Li vin di m sa. Men, li jis ap fè koze l, donk m pa konnen. E, lafimen pa leve san dife. M gen enpresyon se. E, talè, talè, talè. M sonje yon lè l te mande m 5 dola vre, petèt sa ka yon rezon pou sa wi, bon, m pa konnen. Epi tou frè m trè diferan pa rapò avèk lòt jèn fi yo, ka petèt yo vle. M pa sa m ka di. Non, pa di m se je chèch w ap fè. Pa di m sa. Pandan m chita la, mesye rele m, non, monchè, m wè medam sa yo, mwen m poko fè misyon pou yo. Mesye rele m konsa. Alo? Bonswa, wi bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Bonswa, m pa kiyès non silvouplè. Ya, vrèman ou pap wè kiyès paske m se yon enkoni. Brèf, m te wè yon moun poste w epi m renmen stil ou, jan w ye epi m mande l nimewo telefòn ou, m pa konnen si sa deranje w. Vrèman, bon m pa kwè l deranje m non paske m santi pou ka sa k ap parèt mwen menm vokal la enterese m tou, m kwè s on bèl stil pa vre? Vrèman. Lè w wè m, lè w wè m, w ap wè si m bèl ou pa. Ah ok. M ka poze w yon kesyon silvouplè? Wi, ou kapab. An? Ou kapab. Ok. Men, sou ki fason ke ou di w enterese m nan oubyen ou apresye m nan, nan ki fason? Sa vle di, M wè moun nan poste w, m enterese a ou menm, m renmen w, epi m mande l nimewo telefòn ou. M panse si m enterese ansanm avè w epi m arive sedwi w, m panse w ka vin mennaj mwen si w asèpte. Ok. Bon. Dakò. Men kisa w panse fè? Ah. Ou menm k ap di m sa w panse fè paske m gentan di w se renmen m renmen w deja. Si w ban m aksè pou m antre nan.